Hello hello zanmi m yo kòman nou ye? Jodi a mwen vin pale nou de vizaj nòmal. Kòman nou ka dekouvri lè nou gen vizaj nòmal. Sonje nan videyo k pase deja yo m te di nou genyen 4 tip de vizaj, ki vle di 4 tip de po. M te esplike nou de po gra, m te esplike nou de po sèk la, m te esplike nou de po sansib la. Jodi a mwen vin esplike nou de po nòmal la. Kòman ou kapab dekouvri lè w gen po nòmal? Ou kab gade nan vizaj ou, w ap wè yon bò gra, yon bò sèk. Ou ka wè babin ou sèk, ou ka wè nen w gra. Sa vle di ou genyen po nòmal. Se yon po anpil moun ta renmen genyen. Se yon po ki bèl anpil. Menm lè ke ou pase krèm, li rete bèl, ou pa pase krèm, li rete bèl. Men sa depan de ki krèm w ap pase la, men ladan. Paske ou pa ka pran yon krèm gra pou pase nan vizaj nòmal. Ou pa ka pran yon krèm e sèk pou pase nan vizaj nòmal. Fòk ou konnen ki krèm pou pase. Enben krèm pou pase nan vizaj nòmal la, se krèm ki bon pou vizaj nòmal la menm. Lè sa w ap wè vizaj la rete tou bèl. E menm lè w ta krèm nan ta fini, ou vin pa pase l, l ap rete tou bèl. Paske ou gen yon bèl vizaj ki se vizaj nòmal. Po a bèl, l ap toujou rete bèl depi w fin lave po a, kò, vizaj ou, l ap toujou rete byen bèl. Gen anpil moun ki gate vizaj yo. Nan mank de konesans, yo pa konnen ki tip de po yo genyen, yo pran nenpòt krèm yo pase nan vizaj yo. Konsèy m ap ban nou, zanmi m yo, si nou pa konnen ki tip de po nou genyen, pito nou pase krèm ki bon pou tout tip de po a. Pa pase lòt ankò. Lè n achte, mande krèm ki bon pou tout tip de po. Lè sa a nou te mèt pase l, li p ap fè nou anyen pou jis lè nou vin dekouvri ki tip de po nou genyen. Konsèy mwen pote pou nou ankò zanmi m yo, piga nou pete bouton nan vizaj nou. Si nou wè yon bouton parèt nan vizaj nou, kite l mi pou l pete pou kò l. Paske lè l mi pete pou kò l, li p ap kite tach nan vizaj ou. Men depi ke w wè l parèt, ou menm ou santi li nwi w, w al pete l, l ap kite yon tach nan vizaj ou. E tach sa ap vrèman lèd nan vizaj ou. M pale nou de tou le 4 tip de vizaj yo, m esplike nou kòman nou ka dekouvri yo. Si gen yon moun ki fèk tonbe sou chanèl la, ki poko, ki pat ko la lè lòt yo t ap esplike lòt yo, ou mèt al chache sou chanèl la, w ap wè videyo ki pa tip de vizaj yo. Pataje videyo a pou anpil moun ka jwenn li, pou yo kapab dekouvri lè yo gen vizaj nòmal. Bon, mwen pa rete anpil pou jodi a. Se sa, se videyo sa m te pote pou nou. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw!